sa w vle, ma chère. Ou se yon kriminèl, Faby. Et sache que, sache que, zen mwen menm ansanm avè w lan, li fenk kòmanse. Ou tande sa m di w lan? W ap peye m sa. L'important, c'est que je tiens ma promesse. M voye Bob ba ou. Donk fè sa w vle avè l, sa pa enterese m. Salut, se Katiana. Jodi a mwen tounen ankò avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se Elatou Gache. Nou konnen mwen vin bay kisa m renmen nan Elatou Gache e si gen kèlke bagay mwen pa renmen tou, m ap tou pwofite di l. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun an patikilyè ki abone ansanm avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou e ki toujou pataje videyo nou yo. M ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounya. M ap di w byenveni sou chanèl la. E anplis, ou menm ki poko abone avèk chanèl Wilmix Prod la, m ap envite w ale fè sa kounya. Ede l pataje chanèl li a pou l ka rive avèk 200 000 abone. Si yon moun mete souri sou lèv ou, ou menm fò w ka mete souri sou lèv li tou. Se l ap fè kè w kontan chak jou. Brèf, kisa m renmen nan videyo a e kisa ki fè m ri anpil nan videyo a? Se kote Carmen ap pale ansanm avèk Faby. Li di Faby konsa, ou konnen, li konnen l ansent, li pa t sipoze voye Bob lakay li san yon goud. Anplis, li bat li mete sou li, li konnen Bob p ap travay, epi l voye Bob lakay li. Kisa l ap bay Bob manje e kijan Bob ap fè pran swen Bobina ki nan vant li an? Se kòmsi Carmen mete Faby travay pou li, oubyen se Faby ki manman l oubyen ki manman Bob, se li menm ki pou ki pran swen Bobina nan vant li. Dezyèm pati mwen renmen, se kote Faby ap gade Bob anba, epi Bob mande l kòman Bobina ye, li di Bob li gen kèlke jou la, li konnen kòman Bobina ye, si l byen ak si l pa byen, li wè Bobina bezwen lajan. Bon, kisa pou Bobina fè lajan? Tèt chaje, Bobina bezwen lajan. Chanm nan manke bagay, li manke bèso woz la. Men m ta renmen konnen èske pitit sa rele Bobina, li rele Fredna oubyen li rele papa Fredna. M pral kite w enjoy yon ti bout videyo. Kijan Bobina ye, cheri? L anfòm? M panse depi yon semèn ou la, ou ta sipoze konnen kòman Bobina ye. Li pa gen lajan, li bezwen swen. E byen gad chanm nan pou wè, w ap wè l pa gen bèso woz lan. Cheri, m konn sa deja, men ou konnen ke mwen malad. Jis ban m yon ti tan pou m kapab e reprann kò m, konsa m ap sòti. Avan menm ou konnen m pa t ap travay, se Faby ki te konn ede m. Mwen espere nou satisfè ansanm avèk ti bout videyo sa. E anplis sa mwen renmen ankò, se kote Manmi Toutoun vin kote Madanm Carmel. Kote madanm, Manmi Toutoun ap pale ansanm avèk li, gentan monte l byen wo. Anplis, Carmel vin ba l nouvèl la, li desann li byen ba. Sèke Manmi Toutoun di Carmel li pa t panse li te move, li te bon moun konsa, li te pran l pou yon move moun. Poutan, Carmel bezwen fè ti kòb li, li jwe wòl odasyez li ansanm avèk Manmi Toutoun. Li pran Toutoun. Lè yon moun gen pawòl sa bon, Carmel gen Manmi Toutoun. Epi, mwen espere w te enjoy videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Ban m yon like, di m kisa w renmen nan videyo a, ak kisa ou pa renmen. Toujou pataje videyo a pou mwen. N ap wè ankò pou yon nouvo videyo. Bye bye, à la prochaine.